Byenveni lan on ti chita pale avèk Caroline. Kisa m gen pou m share avèk nou jodi a? Nou konnen ke m gen plizyè biznis ke m te fè. Donk, m konnen ke nou konnen m antanke lan taks la, men te gen yon moman ke m se te realtor, m te konn vann kay. So, story sa m gen pou m pataje avè nou, imajine nou ke mwen te konn jere ofis la, sa vle di lè on moun di yo vle achte on kay, te gen plizyè ajan k ap travay pou nou, epi mwen refere bay on ajan. Donk, te gen on dam ki t ap sòti Pòtoriko, epi ki di ke li ta renmen lwe on kay. Men pou m fè w konprann byen, tout realtor ke w wè ki nan lari a, y ap ede moun lwe kay, se paske yo gen on espwa on jou ke petèt moun sa pral achte on kay, l ap rele yo. Paske lwe kay pou realtor, si se pa on gwo kay moun nan pral lwe, 2, 3 mil dola pa mwa, li pa fè sans. M pral esplike w poukisa. Paske men kijan on realtor touche lè w ap ede on moun lwe on kay. Premyèman, se on mwa lwaye ke pou l separe avèk lòt realtor a. Paske dabitid gen on realtor ki mete makèt la, ki mete kay la sou makèt la, epi lòt realtor a pote on moun ki pou lwe. Donk, si pa egzanp w ap lwe on kay 800 dola, imajine w, sa vle di se 400 dola moun nan ap fè sèlman kòm komisyon. Plis li fò l bay broker l petèt 30 pousan, plis moun ki ap lwe on kay yo pi difisil pase on moun k ap achte on kay. Ok, m te jis bezwen fè w konprann poukisa ke realtor gen dwa pa renmen ede moun lwe kay. Anyway, donk m sonje te gen on ti pitit ki te fèk vini lan biwo a, epi m tou eksite, m di l, ma chère, gen on moun k ap sot Pòtoriko, li ta renmen vin lwe on kay isit lan Miami, lan Miramar. So li pran dosye a, men a cette époque, pou moun nan, moun nan te vle lwe on 2 chanm, 2 twalèt, se te 1200 dola. So kòmsi m santi depi lè l ap aksepte lead lan, kankou li like, ugh, li pa tèlman enterese paske pa tèlman gen lajan k ka fèt ladan l. So li pran bagay la. Kounye a l fin pwomèt dam nan k ap vini, l ap echanje imèl, eksetera avèk dam nan. Imajine w, moun nan ap soti jis Pòtoriko, jou fi a ap vini, tifi an di m, a, m pa vrèman enterese de lead lan non. Men menm ki vrèman pran customer service o serye, mwen di kèt, m pa ka lage fi a. So sa mwen fè, mwen di m pral oblije se mwen k montre l kay yo. So mwen montre l kay yo, of course, paske l t ap vin de Pòtoriko, li pa konnen Miami, m oblije montre l yon pakèt kay. But guess what? Lè madam nan retounen, li lwe kay la vrèman. Imajine w ke li di m ke se paske li pa t konn Miami, li te vle jis wè Miami anvan. Dam nan se t on selebrite de radyo, lan kesyon de radyofonik lan Pòtoriko. Lè m di w selebrite a, m p ap di non l kounye an paske pou nou respekte privacy. Li annik lwe kay la sèlman pou 1 an, pwochen ane an, l achte yon kay 2, 3 milyon dola. Poukisa m ap pataje ti istwa sa avè w? Se paske ou wè si w se yon moun k ap fè biznis, nan lavi a, nan biznis, se pa kisa w pral rekòlte kounye an, ki lajan w pral fè avèk moun ki devan w lan kounye an. Se ki koneksyon ou pral fè. Paske lè yon moun vin devan w, ou pa janm konnen vrèman, premyèman, ki moun li ye, e ou pa konnen ki moun li konnen. Paske a la fen de la journée se sa ki enpòtan, ki koneksyon sa w pral fè a moun nan. Paske fi sa a, lan pozisyon li te ye a, menm si l pa t achte yon kay, depi l te gen yon bon enpresyon de mwen, imajine w, depi l gen yon lòt moun ki pral achte gwo kay, li t ap toujou refere m. Gen anpil moun ki fè erè sa a, yo toujou ap reflechi, kisa m pral jwenn kounye an? Si w bezwen gen siksè lan lavi, pa rete chita sou sa w pral jwenn kounye an. Se pou w wè pi lwen. E m ap di w, nenpòt bagay w ap fè, se te mèt biznis, se te mèt ou deside ke w ap travay kankou yon moun ki vle travay 9 to 5. Paske gen de moun, yo pa vle fè biznis, yo vle travay 9 to 5. Men depi w bezwen successful, koneksyon ke w fè ak moun. Koneksyon ke w fè ak moun pi enpòtan de tout bagay. Ou lan yon biznis 9 to 5, ou vle pran pwomosyon, koneksyon ke w fè ak moun. E vrè koneksyon sensè, se pa toujou kisa w pral jwenn kounye an. Paske si w pa fokis sou sa w pral jwenn kounye an, believe you me, sa w pral jwenn devan an li pi gwo. Mèsi, se sa sèlman m t ap pataje avèk nou. Mèsi pou toujou gade On ti chita pale avèk Caroline.